Mèsi. Mezanmi timoun, so m pote yon gwo bout tonton prank pou nou guys. An pasan na eskize m paske m do toutouni timoun paske so bebe an te soti kite m anndan do toutouni, m te kouche anndan nan chanm nan, m te deja do toutouni avèk pantalon sa sou mwen. Si mwen mete mayo li t ap sispèk mwen paske yon lè l te sispèk mwen deja, li ka mete entansyon. E se video map fè kisa k koz m mete mayo sa guys. Li deyò an guys, m pwograme yon bèl prank pou m fwape li guys, so swiv li nap konprann ni pi devan, m pa gen twòp esplikasyon pa gen paske pa gen tan devan m guys. Li deja nan pòt la lap louvri pòt lan, prank lan pral dewoule konsa guys. Talè, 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 talè. Kiyès ou rele talè a Kevin? Ah? E a mwen. Kòman e pa moun nan, pa fè m tenten sa, pa fè m sa, m deja pa vin fi a pa vin goute sa. Kòman e pa moun nan w ap rele m talè pou l ap vini an? Ben, e sa pou mwen nan telefòn. Bon, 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 telefòn. Pa fè m sa, pa dakò sa, pa fè m tenten sa. Oh, kòman w ap rele talè a? Sa di m pa ka pale ak yon moun di m ap rele talè. Sa se Kòman sa? Ap pran telefòn nan baz, ben. Pa nan bay sa, pa nan tenten sa, pa fè m raple sa. Kòman w ap rele talè a? Yes, sa, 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 sa va gade? Sa yon pwoblèm sa ye la? M pa nan bay kòman w ap rele talè a. Kou w ap vini w ap rele talè, m pa nan sa. M te wè si w t ap vini men. Tout wè si m t ap vini. Sa di w pa tande pòt la pou, pa tande pòt la pou ouvri. Prete m baz. Fè m sa. Kounya la, kò w pa menm bon menm kounya la e nan diskisyon ansanm avè w la kounya la, fò telefòn gen pwoblèm kounya la w ap, w ap. Ban m telefòn nan monchè m ta men. Tann mwen ban m chache moun nan k ap w ap rele talè a, ban m pran kle a. Baz, ban m, ban m telefòn nan baz. Poze w tande. Ah, ban m telefòn nan di m nan men. Ban m, ban m, ban m, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan baz. Ban m telefòn nan baz. Tann mwen. Bon, bay ak madanm nan pale men. Ak madanm nan pale? Ak madanm? Ak madanm nan pale? Ou pa, ou pa sa? Ou ta pale la? Apèl san repons sa ou ta pale ak madanm? Epi? Ou ta pale ak madanm epi yo san repons. Poukisa w pran m la? Ou wè yon lòt moun, bon, èske ou wè lòt moun rekonèt la? E mi bebe sa. E mi bebe sa, kiyès ki mi bebe sa? Wi, sa pa te, m panse se nonm nan. Telefòn mwen an. Gen foto sou li. Kiyès ki mi bebe sa? Wi, kòman pa li. Sa vle di Kendy, ou pran pòz w ap fè kòken. Di w p ap pale ak w ap pale ak fi a. W ap pale ak li toujou. Ti bon mesaj la. Ko mesaj la pa, e pa pale w t ap pale la. Map tann men a kon sa. M di m di pa banm telefòn nan men. Oh gade jan. Wi sa pa nimewo m non. Sa pa nimewo m. E sa nimewo Ayiti wè ye tou. Epi pa nimewo Ayiti sa vle di se nan Ayiti ki gen moun sa yo. Sa èske se nimewo Ayiti wè ye? Banm telefòn nan men Atamine. Banm telefòn nan baz. E sa gen la? Ah. Banm telefòn nan men. Tann mwen, e sa w gen, tonm pa m pa voye l fese atè. M ta tonbe kriye nan bò w la, m ta tonbe kriye nan bò w la, m fè w achte telefòn. Non men, kounye a la, kote m gen 20 000 peso pou m achte yon telefòn kounye a la? Ban m 2000 fwa nan m di. Ou fè lanmou ou kriye nan apèl. E mwen ta e pa e pa e pa. E pa kisa? E pa kisa? E pa kisa? E pa kisa? Ami, m fatige. Kisa? M te fè tout tan m la baz, m pa t janm gen, m pa t janm gen lòt moun. Men, depi lè w te tonbe ban m move zanmi, ou wè m gaye, m gaye, m gaye m te plis. Anben ret a ki moun ò, mwen sa di san li la on ka fanm ye, san mwen ret a ki moun fè a de a. Kòman w fè pa ret a de a? Èske e pa ou ki ba l fanm tou vi byen vre? E pa ou ki ba l fanm nan li bon nèt, san mwen ret a ki moun la li bon nèt. Kòman li bon nèt la? Bon nèt, m pa bezwen rès. Enben, ale baz. Ou mete tèt ou la. Kòman ale? Ou mete tèt ou la. Ou pa kite m. Ou pa kite m. Chita tande. Ou pa kite m. M pa kite sa. Ou pa kite m. M marye avè w. Ou premye plas, lòt ou dezyèm. Ay, tonbe djab. Se pou sa nan lavi, m pa, depi m ak yon moun, zanman m se lòt moun ou gen, m pa pral rete. Kote w ou fanm, ou fanm kay, ou fanm kay. Pa sa ki make m fanm, pa sa ki make m sa. Lòt yo dezyèm. Lòt yo dezyèm se m te di m te gen foli fanm kay, gade foli. Ou pa konprann? Tankou ou lakay la, lòt yo bon se pou. Nan dezyèm la, ou wè plezi. Ou wè kèk ti sina. Ou pa ka pran konsa Bertha lage pye m. Nan epi pou m lage pye m menm sa sa sa. Lakote w, m te bezwen timoun lakote w. M te tou bezwen timoun lakote w. M bezwen fanm ki pi dous. Pa fè m sa, pa fè m bagay sa. M te tou pi leve men w baz. M te tou pi leve men w. M pa nan, m pa nan bagay sa tande, m pa nan jwèt. Oh oh, gad yon frekan derespektan yon sa ki moun. Sa di w pa konnen gen moun ki ka vin dous pase w. Pa fè m sa, m fout yon bèl kalòt mwen a. Bon, konbyen kalòt ou ban m la kounye a? Konbyen kalòt ou ban m la? Konbyen kalòt ou ban m la menm? Gad yon moun frekan. M te fèt sèl pou ou. Men jan w pale la m te fèt sèl pou ou men rete. Ki moun ou ye la ou te bezwen yon sèl la? Wè mwen lè bèl baz, wè nou fè yon bagay m ri. Wè, se wè mwen si m ta fò ye. Se wè mwen si m ta fò. Yo di moun nan li la kòm premye, li la kòm premye, lòt yo la pou dezyèm, moun nan la moun nan premye. Mesi. Pa fout mwen kesyon pou kò mwen. Sa m kenbe nan sa, sa m kenbe nan sa. Bon, di la bèl fè yo tout fanm kwè sa la se te. An pa rete pou, pa rete pou mwen bon mo fout mwen domaj. Afè a nan 3 pès. Pou premye sa Ayiti a dezyèm, lòt la ki isit la twazyèm. M kwoke m la konsa tan. Lè w fè m fache konsa. Ale jwe bòs mwen, ale, m pa nan kaka, m pa nan jwèt, m pa nan rans, ale. Bon, m pa vle pèdi w byen sa m pa vle di. M pa vle pèdi, m te konnen w pa vle pèdi, m te fè nan lòt. Nou te fè nan tchanpan sa yo mwen la. Nou te fè nan vle pèdi. M kwè m pa vle pèdi w dja fini. Adje, pou sa w pran m la menm? Poukisa ou pran m? Pou madanm marye. Pou madanm marye. Ki madanm marye? Met sa la, pa mwen al fè tansyon. Ou konn dousè yon fanm baz se lè w gen 3 fanm. W ap wè gen youn ki pi dous, gen youn ki pi dous ke lòt. Sa vle di yon lòt moun pa ka pi dous pase w? M pa di w pa dous non men. M pa di w pa dous gon lòt moun ki m ap chache yon lòt ki pi dous. Ou dous men m ap chache yon lòt ki pi dous. E sa m di w. Pye la nan tèt mwen, pye la nan tèt mwen. Koman w la non? An yo pa ka tankou se pa yon ti lanmou tou. Pou dat mwen ansanm avè w sèlman. Se li m pa ka di w fini. Se sa ki ladan. Se la nan tèt anm pa byen banm vagabond. Ale ay jwenn fanm w pou li dous ale ay fè biyo di yo m pa nan kaka. Ale, m pa nan, m pa nan, m pa nan. E fanm kay ou ye baz m pap kite w. Ou sa vle di se fanm kay ou ka ye. Kòman fanm kay ou ye? Ah, pa fè sa, pa fè sa. Mete, mete, mete sa la. Mete sa la. Mete sa la. Kraze. Mete sa la men. Kounye a la te kite kò la ou men la chou la, kraze bay la, kraze bay la, mete Mete bay la la baz. Bon, m di tifi a mete bay la la men. Pa fè twò fal pou Kounye a gen dwa ou gen dwa gen gwo fal. Kounye a gen gwo fal. Jodi a gen gwo fal la. Jodi a gen gwo fal la. Non, mwen toujou ap di yon fanm ki wo, yon fanm ki kout. Pa fè m pa, an bay jwenn li pa posib. Lè ou la gen menm non ansanm ak non sou telefòn ou la. Sa w te bezwen se pa nimewo la fèt. Sa w te bezwen pa nimewo la fèt. Yo kote jwenn nimewo sa? Ki nimewo? Moun sa. Kòman pou m jwenn moun sa? Pou dat li nan telefòn ou? E epi talè w t ap fè figi w fennen, fè figi w chèch, ap vin di, se si, se la, bagay. Oh. E pa renmen m pa renmen w non, baz se sa. E la nan tèt anm. E pa renmen m pa renmen w, m anvi gen 2 fwa 3 fanm. Pa renmen m, m konn threesome. 3 fanm bezwen gen. M pete 2 je nan tèt ou. Se 3 fanm ou bezwen. Nou fout avèg. Pite. M pa pite menm menm. Men gen bagay ou pa vle fè sou kabann tou wè sa. Gen bagay m ap chèche. Mwen ki rele. Tande chache moun ou ki pou rele di banm tèt an, banm tèt an. Al chache. On li deja la chache gen, gen. Wi, m ap di nou tou de a renmen bagay. Pa di m pa mete m nan lou. Renmen bagay. Pa di m pa mete m nan lou. Pa mete m nan lou. Pa fè sa baz. Pa mete m nan lou. Pa mete m nan lou. Talè m pa fout renmen w ankò. Men ki de non. Bon jwe. Oh, e lè m fout kite w lè pa ou k ap pèdi. Sa vle di sèl ou ki gason sou tè a. Se Epi tou di m kite, pa nan gason ankò, paske gason twò sanwont, yo twò engra, gason ayisyen se sanwont chen yo ye, pa nan okenn. Jodi a m sanwont lan. Jodi a m sanwont, jodi a tout gason sanwont. Jodi a tout gason sanwont. Kòman jodi a gason pi janm pa sanwont? Sa vle di, m te fè tout vi an m la ret avèw sèlman la. Sa vle di tèlman lavi a fasil konsa, ou konn ret pou kòw. Lajan w wè fè, ou wè antre kòw. Sa pou tout pou lòt fanm pa ka pran kòb tou. M pa bon. Tout ka bay m gen fanmi, m gen fanmi. Ou gen fanmi, ou gen fanmi, ou gen fanmi. M konnen kò w pa bon. M konnen kò w pa bon. M ka toujou. M se Team Kalechi, m Team Kalechi. M pa gen anyen m ap di tande, wè moun pa menm byen menm ap vin fè makak anwo m fè moun pi mal toujou pa fè m sa. Di team. M di w m pap di anyen, m pa nan team. Ou pa ka fè frekansite nan videyo a konsa. Kòman sa? Li pa fè maledve nan videyo. Kòman maledve a? Bon m di w team ou pa vle di team. Oh m pa ka pa di. Team. Team Kanedji. Team Kanedji. Ok. Guys, randevou kase pou yon lòt videyo. So m frape bebe a, so li malad timoun, so m pa te vle fè twòp kòlè, men li fè kòlè kanmenm, so depi yè maten li gen fyèv, e depi yè maten li gen fyèv, so m fè anpil te pou li, so li rale mye, li poko bon guys, so yon lòt videyo. M frape bebe a guys nan yon lòt video. E kote w jwenn nimewo sa? Nimewo m! Nimewo w kilè w te gen desi m? Yon moun nouvèl pou mwen. Ki moun sa? Hein? Ki moun sa? Sandro gen sim lan.